Wow! Yeah. Kanpe mizik sa mesye. Jodi a gade m ap pran mizik la men. Ok gade jodi a la m chita la bon. Mwen sèl jodi a jou samdi. Chita lakay la la m poko wè pyès zanmi m yo la jodi a. Kite m pran ti mizik men la 30 yo vin parèt sa si m poko wè yo. Mizik sa fè m reflechi yon bagay. Gen kèk moman, moun nan w gen lanmou pou li a, li pa renmen w se vre. Renmen mizik sa frape m. Moute volim nan. Li te fè m reflechi kanmenm. M ta chache yon bagay pou m bwè apremidi a. Malgre m wè zanmi m yo poko parèt, men m ta chache yon bagay pou m bwè. Mwen atann tou ke yo parèt la, bagay sa yo. M ta bwè yon bagay kanmenm. Mwen tonbe damou san m pa konnen pouki. Claude nèg depi maten nou nan lari a nèg e nou pa jwenn anyen nap fè nèg e nou nan lari a nou pa jwenn moun la pou nou bay blag an nou rive bò Naldo a nou nap ka kontinye ansanm avèy lakay nou nèg. Sa w di a reyalite wi, se yon bagay ki nòmal paske nou pa misye, li se patnè pa nou ye, nou sipoze ale wè sa l genyen, nou pa misye. An nou rive kay li jodi a. Ann ale, ann ale, ann ale wè sa l genyen men. Dakò pa gen pwoblèm non. Mesye, m pa konprann nou menm, nou lage m konsa mesye. Wè kounya la paske m te pou kò m la mesye, yon ti mizik m t ap pran la. Paske m tèlman renmen mizik sa mesye, a m just poze m la mesye, m t ap pran ti mizik. Sa k cho menm mesye? Monchè nou la menm. Mizik la vrèman enpòtan paske lè w chita lakay la pou kò w, w ap rete strès man. Mizik la bon anpil. A men m pa kache di w sa la, e sa kò w ap chita la m ap pran ti mizik la menm. Nèt nou note sa pou nou wè jan yon ti mizik lage mesye. Tande? Ah, sa bon. An koute ti mizik la. Wè. Ou gen kèk moun ki kite w ap tande mizik. Men mesye, e pa dèske m gen moun ki kite m non, men gen kèk moman fò w ap panse avèk lavi a tou, fò w ap panse avèk kèk de moman ke w te pase, kèk moman w te konn pase. E gen kèk moman lè w vin gade mesye, sa gen anpil moun li pa bezwen w, men kanmenm ou gon lòt ki bezwen w, konprann? Se sa k fè m ap tande mizik sa a mèt la. Men sa w di a se reyalite, bon bagay. Mesye, di m non, apre sa la, sa n ap bwè la paske m konnen malgre m pa gen gran choz men kanmenm m t ap tann nou la, m gen lontan m pa wè nou la, m konnen m kwè nou ka pa bwè. Ou konn jodi a nou pa ba w vizit? M al chache yon ti bagay pou nou mesye, nou ka pran ti mizik la toujou. Ah mizik la bon anpil, mizik la bon, pa gen pwoblèm. Se sa menm, pa ti mizik ye non, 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 konsa. Misye toujou renmen mizik li. Se pa san rezon lè vye sa w vin chita la, l ap koute mizik la. Mizik la se strès li anpil. Sipòte nou pa lè nou ta nan sipòte ja kòman nou te byen pase men. Nou byen pase nèt. Nou pa ka pa wè kò nou, se konsa ki la pou sa. Mwen men ti men nèt, sa k fè nou? Amen. Bon, se kon jan l ye men. Se pa yon malè nèt. Depi nou soti la talè la fò n ale. Talè nou pral yon kote Zanmi an menm nou la. Li merite menm. Jodi a la, bon manje nou t ap manje la kay zanmi an. Ok mesye, m Di m non, mesye, kijan nou pase moman la? Kijan nou pase wikenn sa la, mesye? Monchè, monchè, bagay yo pa bon menm, man. On sèl bagay m ap panse avè l, man. M kouche m pa dòmi. Dosye bagay Ayiti sa a, man, kraze peyi a nèt, man. Ah, pa lese di non, man, paske si w gade bagay sa vre, man, se yon bagay ki vrèman fè tris vre, mesye. Sa vle di ke nou menm Ayisyen, mesye, kisa ke nou panse de bagay sa, mesye? Jan peyi ap kraze la konsa, mesye. Monchè, peyi a toujou kraze, wi, peyi a kraze. Gwo nèg yo kraze peyi a menm. Bagay la, nou pa wè kote l ap rive menm, non, nou pa vle pa rive la. Men se sa m ap gade ki fè pi tris, mesye, nan peyi a. Epi se nou menm de ka di, e nou Ayisyen menm k ap kraze peyi a, mesye. Lè m ap gade, m wè yon nèg, mesye, pran masèt. L ap lage nan poto limyè, mesye, pou l kase lage afè mèt la. Sa kraze peyi a, wi. Y ap brile lopital, y ap kraze lekòl. Fè tout nèt, fè tout nèt. Bon, men yo asasine prezidan, mesye. Bon, kòb la, nou pa ka peye kòb la menm, nou pa ka manje ann Ayiti menm non. Imajine w, mesye. Monchè, ki di bout koko a moute. Jan bagay yo pa bon la pou mwen. Fò m ta pa kot nèg sa yo ye la, m wè si nèg sa yo ta ban m yon bagay kalite jan m wè nèg sa yo poze la, bagay yo pa bon pou mwen isi. Kèt. Kite m rive kot nèg yo la. Men mesye, di m non, apre sa mesye, kijan madanm pitit ye mesye? Men madanm nou yo an Ayiti mesye, paske m konn bagay yo vrèman pa bon an Ayiti a la mesye. Kijan madanm pitit nou yo Ayiti a la mesye? Monchè, bagay yo vrèman pa bon vre menm. Pandan jodi a menm maten, m t ap pale ansanm avèk moun mwen yo, Gaston byen pase nan bò kote m nan pase sa. Ok, ok, mwen kontan sa. Mesye, bagay yo, ou konn jan bagay yo ye menm, bagay yo pa fasil Ayiti a menm non brother. Vrèman difisil. Pèp la pa ka manje. Pa konn kisa y ap fè nan peyi sa mesye. Men nou menm gade nou chita nou la, bonjou wikenn nou, e poze, n ap pran anpil plezi. Jodi a la, ti vlog la jodi a. Anfen sa lè m pa bò kote nou mesye, m vrèman manke nou. Paske nou konnen lè nou toujou ansanm, nou toujou pataje de bagay sa yo pou nou kapab just dyaloge mesye. Sa vrèman enpòtan, ou konprann. On sèl bagay nou manke nan mitan nou la, on sèl medam yo nou manke la. Ou konnen ou kapab manke medam se vre, men depi ke nou ansanm mesye, kè nou kontan mesye. Nou bwè ti alkòl. Sa toujou enpòtan. N ap bwè ti gròg nou antre nou, n ap bay ti blag nou. Lè gen youn nan ou pa konn gen, ka gen nou byen alèz, nou poze nou byen pwòp. Youn la. N ap pran ti alkòl la menn. Nan peyi sa. Jan wè moun ki chita konsa, ou annik antre nou baz konsa, san w pa tcheke nèg, bagay sa yo menn. Lè wè se nèg k ap bwè la menn. Kòman jan pou ye mèt la? Ou konnen mesye, kilè bagay la pou defize la? Nou pa ti mak non mesye, nou pa mesye. Kilè bagay la pou defize nou menn? Nou te ban m bagay mesye. Misye pral vant, se sa l ap di la. Ou bay travay. Ou bay nan lakadjè, ou bay chache yon bagay konsa. Misye pa te jan peyi a di mesye. Misye pa te jan peyi a di. Yon moun achte yon ti alkòl pou bay ladan l. Pa te jan peyi a di. Ban m bagay non mesye. Sa k pase mesye la mesye? Mesye pa ban m ti bagay mesye, paske m pa bon mesye. Bon jan pou ye menn. Bon jan pou ye menn. Lè w wè moun ap bon kote konsa pou ye. Nou pa ti man mesye. Jezi! Kisa w vle? Kisa w vle fè la? Alkòl ou bezwen bwè. Ou pou grangou a pa chache yon bagay pou manje, men e pa alkòl ou pral chache pou bwè mèt la. Pa ban mwen ti bagay mesye oh. On peyi di konsa ou bezwen bwè alkòl. M pa konprann. Misye sou pou bay la wi. Kisa w vle fè la di m non. Pito nou met misye deyò nan baz la. Misye fè aksyon l vle fè la. Misye ap fè aksyon nan baz la m di nou. Jan m wè misye ap fè kò l la, l ap fè aksyon nan baz la. Met misye deyò, met misye deyò. What? Paske misye pa, li pa wè kisa l ka vin fè la. Misye ap fè, misye sou m bay li kanpe. Okipe misye, pa ka fè anyen. Al chache yon bagay ou fè mèt la, chache manje pou manje. M ale lakay mwen mesye. M pa rankontre avè moun la. What? Nèg la bout mesye. Chet mesye, m pa konn, m pa. Sa m te di w, m pa di w misye se sou vòlè vin nan baz la. Gad yon nèg ki ye konsa mesye. Lèt lòt jou m wè misye la menn, chak tan m toujou wè misye. Men m la, kounye a si se yon gwo bagay konsa nou te gen atè a la, pou sa misye ta vin foure men kote. M te di nou, nou pa t kwè nan mwen. M di nou jan m wè misye ap vin sou may. Bwa eta jan misye fè tout bas sa a vole sou mwen. E te sou bay misye men. Bay misye tout ye la wi men. Misye, m domaje, m domaje, misye lale tou kwochi wi men. Tèlman bas la mwen chaje la mesye. Yo men ann ale men, ann ale, nou pa tande mesye, ann ale men, ann ale men. Mesye, ya tande. Ya kite moto m la. Pa gen pwoblèm, m ale men. Ya, ya.